Hello super fan Mass Konpa yo, kòman nou ye, sak pase, kòman nou ye nan kay la la? M pote yon ti videyo pou nou ki trè kout, nou pap rete trè lontan. Videyo w ap gade la se yon entèvyou superstar Gracia Delva fè nan Show Gogo a, e kredi videyo a ale pou Show Gogo a egalman, kote superstar t ap pale de albòm nan. Donk nou pral tande entèvyou an, e jis avan ke n tande entèvyou an, kòm super fan Mass Konpa, kòm super fan Gracia Delva, al achte albòm nan, al sipòte atis lan, e se fason sa n ap moutre vrèman ke nou se super fan, superstar sa ki rele Gracia Delva, pa gen 2. Fè djòlè, albòm nou bon, djaz nou bon. Men nan videyo sa gon sipriz ekstraòdinè. Èske w te konnen Gracia se li menm ki maestro Mass Konpa pou lenstan? M pa kwè w te konn sa. Antouka, nou pral gade videyo a ansanm, nou pral gade entèvyou an. E kredi videyo an se kredi Show Gogo an. Ok, e mizik k ap jwe anba kredi videyo mizik lan se Abdias Hilaire Legouilleur. Donk se sou paj misye an. Alò, fè pati de Mass Konpa tou ke nou jwenn mizik k ap jwe an background nan. Ankò pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout lè sa w pap janm rate anyen. Pase vizite Mass Konpa Super Fan sou Facebook egalman. Menm bagay lan, menm foto an, menm imaj lan. Mass Konpa Super Fan, ouvè kò nou, fè djòlè. Djaz nou bon, albòm nou bon. Nou ka fè djòlè tout kote n vle. Aya, ann tande aya. So, lè w di yon fanm li se yon tafya san alkòl. Ou itilize yon figure de style, yon metafò pou ke ou di yon bagay. Yon bagay kòmsi nan, kòmsi yon tafya san alkòl. Kòmsi kòman w fè sou yon tafya ki pa gen alkòl. Fò flannè wi pou di bagay sa. Non. Bay flannè. Wi, non. Gen chèlbè, gen flannè. E gen nèg ki chèlbè ki panse l flannè, non. Ou ka chèlbè ou pa flannè. Ki nèg ou panse, ki nèg ou panse ki petèt chèlbè ki pa flannè? De bagay diferan. Men ou konnen m renmen di ti chalè. Anpil. Pa egzanp. Anpil. Pa egzanp, ki atis? Pa egzanp, tankou Tèt Kapèt konsa. Tèt Kapèt. Kiyès ki Tèt Kapèt? Gazzman, Tèt Kapèt. Ban m ba w egzanp klè, misye chèlbè, men misye pa flannè. Misye ka fè yon ti chèlbè, misye fè ti chèlbè, li pa flannè, kòman fè bon nèg. Bon, talè, premye moun ki rele show a se yon moun Sen Lwi di Nò. Epi misye rive pa mas, misye gon manadjè, bon gon manadjè menn. Se nòmal bro, kiyès ki tou chwazi yon bèl manadjè si w pa gen kè menn. Si w pa gen kè menn, ou gon bèl manadjè. Kòmsi moun gen dwa salye l epi se toujou se moun ki leve avè l. Ou konprann? Ou wè misye, misye pèdi kontwòl li nan joure. Lè misye t ap di mas fatal, e nèg Sen Lwi l t ap joure. E pa mwen non, nan bal la. Epi timoun nan tou, si l te lekòl kay mè, li gen dwa rankontre avèk ansyen ti zanmi l ki sot Sen Lwi. Y ap sonje bagay lontan. Ou konprann? Y ap sonje, y ap sonje. Y ap sonje, yo te konn manje kenèp. Yo te konn al manje kann a sik. Bwè fresko. Yo te konn al benyen lanmè ansanm. Oh! Kounye a, Men nan lanmè tou! Misye tonbe kriye. E bagay ki di, lè gen moun isi a, lè gen moun kriyèl, lè gen moun ap fè jalouzi. Pwofesè a se yon mizik ki gen sans li. Ou konprann? M kwè ke se yon albòm ki rich. Pwofesè a, se yon mizik ki gen sans li, li mache. Moun konprann se Loulouz ki bay nouvèl la. Ou konprann? Ou konprann? E kesyon laj la, ou konprann kisa l ye. Epi, ofiramezi ke moun ap tande l, li vin yon playlist. M ap swiv ke nan plizyè entèvyou ou anonse, ou di ke se ou ki, bon, ou pa anonse l, gen plizyè moun ki di l, ou se mayestwo Mass Konpa. E bagay sa. Èske ou se mayestwo vre? Pou m di. Bon, yes. Ou se mayestwo. Ou pa kite m reponn kesyon sa. Èske l se mayestwo? Kite m reponn kesyon an. Èske l se mayestwo vre? Kite m reponn kesyon an. Èske Tourgra se mayestwo djaz la? Ok, si yon mayestwo se li ki aranje, se li ki lead, se li ki fè tout sa ki gen rapò avèk aranjman anndan yon djaz, wi, se li ki mayestwo. Gracia Delva ou mayestwo. M ap tande, m ap tande plizyè moun, menm animatè, k ap di ke pou yo menm se pi bèl albòm ke Mass Konpa soti. M aprann ke, bon, e pa m aprann, mwen viv li ke Mass Konpa nan tan l, nan lè l, paske l ap mennen. Èske sa vle di se lè w pran rèn djaz lan kòm mayestwo a ki fè ke Mass Konpa ap benefisye de tou sa? Ou pa dakò? Ah, mesye, nou, men nou oblije! Paske m ap di w. Mayestwo ap mennen l menm. Mass Konpa ap mennen lontan. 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 Men, gon yon nivo. Bon, gon nivo respè mizikal ke yo bay djaz la. Gon respè, gon akseptasyon ke Mass Konpa pa t genyen. Pa egzanp, malgre w t ap mennen, malgre djaz la t ap fè bèl mizik, moun yo pa t janm dakò Mass Konpa ap byen jwe. Yo pa t janm ap di ke gade yon albòm Mass Konpa soti konsa. Jounen jodi an, se sa k ap di. Èske se paske w vin maestro a? Di m non, pa la. You know, ou konnen, se paske m maestro a, men sa nèg yo pa konprann pandan m maestro a, se ke se yon travay kolektif, se ke sa m jwe, se yon travay sikolojik li ye, paske maestro a, men nèg yo konn jwe, lè w gen basis la, misye gen anpil ide, misye konn, misye pou mwen, misye se yon fou, right? Basis la, w ap pale de Le Gouilleur, Abdias. Abdias, misye trè jèn, men misye se yon nèg m panse ki gen yon kapasite mizikal. M gen Black ki an demo, w wè sa m di w la. So, Dooley se yon nèg ki gen anpil eksperyans, ki konn jwe mizik. Men sepandan, nèg yo gen yon responsablite, epi yo gen anpil ide. Yo pa vle pran kòmsi pou m ta gen yon nèg kòmsi nan do ki enstrimantis, yon nèg k ap jwe, lè m di ki enstrimantis, yon nèg ki nan, ki ka pran responsablite a. So, mwen menm lè m vini, m pwopoze. Ok. Epi m mete nèg yo, m mete de bagay devan yo. Ok. Nèg yo fò. Ou ka di ke ou konprann sa m vle di w la. Met nèg yo fò anpil, m mete de bagay devan yo. M di men sa li, epi non, tann non, li se yon travay kolektif. Tout dènyè kowòdinasyon yo se sa. Sa vle di ke m ap jere, m ap jere, m ap jere bagay la. M ap jere bagay la, men m pa kapab tou se nèg yo. Vin pi prè mikwo yo. Men se nèg yo, kòmsi se jis asirans, èske w konprann sa m vle di w la? Paske lè w jèn ou nan yon djaz, kòmsi, ou konnen maestro a se yon gwo non nan yon djaz. Nèg la gen dwa ka maestro, nèg la gen dwa maestro, li pa menm konnen si l maestro. Sa vle di ke maestro, maestro a se yon nèg nan djaz la. Se yon nèg nan djaz la ki genyen l men ki pa ka devlope l, ke mwen menm, mwen travay kolektif, so, epi m mete yo alèz, mete nèg yo alèz pou ki bay aranjman, tout dènye aranjman nou fè yo nan mizik yo. Men sepandan, maestro djaz la pase anpil gwo maestro. M respekte yon nèg tankou Yvon Jérôme ki te premye maestro djaz la. Batè mizik, mizik ki gon gwo pase, ou konprann. M pa ka di nenpòt ki bagay, maestro Jolicoeur, misye pwouve l, maestro Jolicoeur se yon gwo maestro. Se yon nèg ki trè jèn, misye, dayè, bon, nou pral gen pou n pale petèt nan mizik ke misye konpoze, mizik misye aranje sou plak la. Djaz la pase de gwo maestro, maestro tankou maestro Jolicoeur se yon gwo maestro. Wè. E mwen menm ou konn kisa m al santi, m al santi semble-t-il paske ou konnen, ou se lidè, ou se lidè djaz lan. Lè w vin gen tit maestro a, semble-t-il ke gen plis leadership ki degaje. M panse, yes, sometimes kòmsi nan repetisyon, kòmsi m ta di w, Wè, wè, gen plis leadership. M konnen jan fò n fè, selon eksperyans mwen, ou konprann, paske m gen eksperyans avèk yon gwo benn, ou konprann, de gwo benn, ou konprann, m ka di twa gwo benn. Sa vle di ke m pase de gwo maestro, maestro Sadrack, yon benn tankou Zero Star. Se te yon gwo benn alepòk ke m te, men lè sa m te jèn anpil. M te jèn anpil, 17, 18 an, 17 an, lè sa m te nan Zero Star. Ou konprann? So, se m te gwo maestro, so Djakout, m te nan Djakout, ou konprann? E se m pase Tony Jean Baptiste, ou konprann? M vin nan Zenglen, Brutus, e se yon gwo maestro, ou konprann? Richie, se maestro Richie, te maestro m nan Zenglen, gwo maestro. E te gon epòk Ti Police te konn jwe yon wòl nan premye Zenglen, Ti Police no, Police Nozil. Donk gitaris, gwo, gwo mizisyen, so sa vin ban m eksperyans. Bon, pandan nou nan kesyon maestro a, m panse ke kesyon sa a li vrèman itil pou ke m poze l. Lè y ap swiv Gracia Delva kòm chantè, e pandan w sot ap site maestro yo, maestro Richie se yonn nan moun ke yo di ki jwe yon gwo wòl nan karyè w sitou. E avan albòm Mass Konpa sòti, m tande plizyè moun ki te menm oze di sa. E san Richie, san Zenglen, ou pa ka fè anyen. Bon. Talè, talè wi, ban m fin fòmile kesyon. Jounen jodi an, la sortie de l'album de Mass Konpa, li pwouve le contraire. E ou konn kisa ki bizarre ladann nan, se ke se pandan w maestro a. E lè w te nan Zenglen, ou te yon chantè ki te gen maestro dèyè l. E sa k fè yo te konn di ke san maestro Richie, ou gen dwa pa ka fè anyen. Jounen jodi an, antanke maestro chantè, ou fè yon albòm epi tout moun ap pale de Gracia Delva kòm chantè maestro, djaz li ki sot son albòm, yo di w gaye wonn nan. Sa w ka di nan sa, oubyen ki mesaj w ap voye bay moun ki te di dirèkteman ke san maestro Richie ou p ap ka fè? Bon, se te yon gwoup moun ki t ap eseye vann yon lòt bagay, ou konprann, ki t ap mete yon pèsepsyon, mete bagay nan tèt moun yo, men yo konnen pa t vre sa m di a. Paske yo te kapab di tou, san mwen menm tou, Richie, so, Richie gen de gwo hit, gen de gwo bagay ke misye pa fè, ke l te fè nan Zenglen. Modèl. Ala se vice versa. Se sa l ye. Ou konprann, gen de, gen gwo hit, gen gwo mizik ke misye te fè. Jodi a tou, gen moun k ap di ke misye gen kèk tan, fin de 10 sou 10 lan ke misye pa fè de bon bagay. Men konsa ou God wè misye kapab sipriz ou tou, ke misye kapab yon gwo sipriz. nouvo albòm Klass pral sòti an. Ou konprann sa m vle di w lan? Fò nèg yo pa kouri di sa, ou konprann? Sa vle di, se menm sa yo di pou mwen an, gen moun ki di l tou pou Richie tou. Paske alepòk, se te yon ekip. Vle di m kankou gen de moun ki di ke depi ou fin ale a, ni Richie, ni Zenglen, yo pa fè. Ou konprann sa m vle di w lan? Se pou kreye de bagay. Men mwen menm, li te pi lou sou do m. Li te pi lou sou do m. M te gen pou m te pwouve l. M panse ke mwen menm avèk Zenglen, avèk Richie, Nicky, se te de jeni ki te rankontre alepòk. Pou nou te fè tout sa n te fè a. E li te bèl, moun te apresye l, moun te renmen l. Men nou chak fè wout pa nou, nou chak gen way pa nou, nou chak gen fason pa nou. Men lè nou te ansanm, nou te sonnen byen. Nou pa ka evite ke gen moun ki vle alimante yon sòt de polemik antre ou menm avèk Richie, sitou sou mizik pwofesè, pwofesè oubyen pwofesè a, bon, an kreyòl, pwofesè a, ke ou fè moun yo konstate ke se yon mizik ke ou fè espesyalman pou target Maestro Richie, paske yo, w ap pale de pwofesè a ki pa dis, ki pa dat. Bon, n a pral fè moun yo tande toutalè. E èske ou okouran de ti bagay sa ke yo vle kreye antre nou an? Èske sa deranje w tou? Poukisa ou chwazi fè yon mizik ki adrese l dirèkteman a Richie? Selon anpil moun. Pa konn si se vre non. Sa pa deranje m, sa pa deranje m, men sepandan, lè bagay la pale, bagay la just pale, nouvèl gaye, bri kouri, ou konprann sa m vle di w lan. Bon, se Loulouz ki bay nouvèl la. Loulouz gen afè pa l li pale. Lè Loulouz pale, se Loulouz bay nouvèl li. Se Loulouz, se Loulouz di afè l. Epi nou menm nou fè mizik nou, epi bon, e sanble se menm jan Baby Joe chante e djapòt, men gen moun ki fè djapòt. Ou pral wè gen moun ki pral wè kèt mizik sa a, se pou mwen. Paske m jwenn yon fanm kòmsi Nado, fanm nan gen anndan, l gen deyò, fanm, apa fanm nan bèl, men l moun tou. Èske w konprann sa m vle di w lan? Kòmsi fanm nan gen dwa bèl, li gen dwa bèl, men l pa gen anndan. Èske w konprann? Sa vle di pou fè djapòt se yon gwo bagay li ye. Men gen moun ki pral idantifye l avè l. Kounye a, si w vle, nou ka tande l, kòm m pa konn si w ap pran l ou pa. Wi, aprè, aprè m pral pran l, men gon kesyon fò m poze w anvan. Tande wi, pou nou wè si se vre. Nou pral nan sa. Men lè nouvèl la, lè bagay la pale nan lari a, tout moun konn sa k tout moun pale, tout moun konnen. Epi laj la, nenpòt jan l ap parèt kanmenm. M pral fè w ban m eksplikasyon. M pral fè w ban m eksplikasyon sou kesyon laj la, paske moun yo tande ap di ou wè laj. Ou wè laj. E l sonnen bèl. Li bèl. Men yo pa konprann. Ok. Depi w tande pwofesè w ap konprann. E Loulouz pale. Ou konn kisa m tande? Pa egzanp, mwen menm, ou konnen mwen menm kòm animatè, lè m tande yon feedback, fò m vini pou m fè moun yo konprann. Ou konn kisa m tande? Albòm Mass Konpa a, annik sòti, se tankou target lan dirèkteman, se Klass li. Sa, on nèg ou pa ka pase an out de sa. Se tankou se Klass li. E feedback m ap swiv yo, konn kisa yo fè? M tande gen de moun k ap di konsa, e gen moun ki pral retounen nan studio pou travay. Efektivman, m ap gade semèn sa, m wè Maestro Richie nan yon studio, wi. A nèg ap met foto deyò. M wè yon foto k sòti. M pa konn se yon foto k te fèt deja, men m wè yon foto Maestro Richie avèk Nixon Mésidor anndan yon studio. Bon, nèg ap fè postè. Postè? Nèg ap fè postè. Èske, èske, gras a Baba m konnen ou te pase nan lekòl la. Lekòl Maestro Richie a. Non, m pa pase nan lekòl, m pa pase nan lekòl la. Richie, m te nan lekòl la, Richie. M te nan lekòl la, Richie. Ou te nan lekòl la ak Richie. Nòmalman, m te nan lekòl la. Sa vle di se Zenglen k lekòl la. Nòmalman, m te nan lekòl la ak Richie. Sa vle di non lekòl, se sa k fè dèfwa, yo pa konn gen prezidan, pa prezidan. Non, non, pa direktè sansè, non. Kòmsi nan lekòl la, gen yon gwoup, gen yon moun ki gen komite nan klas la. M te nan menm lekòl la, Richie, men kòm m te pase nan, m pa t pase nan lekòl. Sa vle di ke, sa vle di ke, sa vle di ke. Poko, poko, mesye, fò nou klè bagay. Ou te nan menm lekòl ak Maestro Richie, men ou pa t nan klas Maestro Richie a. Non, m pa t nan lekòl a Richie, m te nan menm lekòl a Richie. Nou te ansanm nan Zenglen. Ok, ok, bon. Bon, kòm ou te nan lekòl la, ki se Zenglen ansanm avèk Richie. Paske, paske, ban m eksplike w, paske, ban m eksplike w, se, alepòk, alepòk nou tout te nan, nou tout te sòti, nou tout parèt. Nou tout parèt, nou tout parèt ansanm. Ou konprann sa m vle di w lan? Kòmsi Nado, si se, kòmsi yon nèg tankou Touko Bouzi alepòk, te vin te parèt ki te kon, epi m te jwenn yon nèg kòmsi, tankou Fanfan oubyen tankou Ti Claude Naslen, oubyen m ap pale w de ansyen nèg ki te konn konpoze, ki te konn fè de gwo rit, yon nèg tankou Jean Claude Jean, epi kounye a m te parèt nan Tabou Combo, m t ap di m te nan lekòl Tabou Combo a. Paske Tabou Combo te la depi konbyen tan avan m. Moun yo jwe avèk mo yo anpil fwa. Si m te, tankou m te parèt, m te vin nan zen, m parèt nan zen, epi Maestro Alex Abela, Eddy se lè konn fè mizik yo, kounye a m pran fòm, m antre nan lekòl la. So m te vin nan lekòl Zenglen an, Zenglen te Zenglen. Zenglen te gentan Zenglen avan 2009, Zenglen te fè gwo bagay, DJ Perès. Sa vle di ke Brutus se yon nèg, se yon gwo maestro, se yon nèg ki te kenbe djaz li, ki te gen Elo, ki te vin gen, ki te genyen Ali, ki te gen tout nèg sa yo. Sa vle di, kèlkeswa New Look, kèlkeswa Kai, kèlkeswa pa Kai, kèlkeswa New Look, kèlkeswa Harmonik, kèlkeswa Klass, kèlkeswa Mass Konpa. So, ou ka di yo ke yo pase nan lekòl Zenglen an. Si w di Richie, si w di m te lekòl, ou ka di Richie te lekòl mwen an tou. Si w di, yes I. Nou te nan menm lekòl. Ah bon? Paske, non, ou konprann, nou ka di sa tou. Men nou pa t nan menm klas. Ou konprann, nan menm jou la. Ou konprann, nan menm jou, se yon lojik li ye. Fò moun yo konprann sa. Ok, m konprann. Avèk tout respè, avèk tout respè ke m te gen pou prezidan komite a. Paske anndan lekòl la, fò gen, se gen komite. Ba, Richie se te prezidan komite a. Men lekòl la e Zenglen. Ou konprann, lekòl la e Zenglen. Non, se pa, se yon lojik. Se yon lojik. Aya oze! E m gen coach tou. Baby Joe trangle. Baby Joe trangle. M gen coach tou. Baby Joe. Ou konn coach la jèn. Mwen renmen sa. Coach lan jèn. Coach lan jèn. Ou wè laj. Ou wè laj. Gade, gade. Si w gen laj, si w gen laj ou pa konprann sa, se ou. Antouka, achte album nan, kontinye achte, sa se Gade on Fanm. Ok, se chwa pa nou tou. La nou te ka fè on solo. Nou te ka fè on solo, petèt gen anpil moun ki renmen dimansyon, nivo nou ye an. Men petèt se de chwa mizikal ke yo ye. Ou konprann? E gen moun ki di, gen moun ki rele m ki di m sa, kèt men, nou te ka met on solo ki, on solo twonpèt, on solo sax, on solo gita. Men nou te kapab tou, men se de chwa ke nou te fè, ou konprann? Se sa. Sa se just chwa yo ye, se pa yon bagay ki move, se de chwa ke maestro te fè. De Gade yon fanm, panse ke fò nou pase dirèkteman nan tit album nan ki se Sans Regret. Ou rele album nan Sans Regret, m ta renmen w ban m yon ti detay poukisa w rele album nan. Avan Ton Gra pale, fò m pale. That's my favorite one. Sa se mizik prefere m sou album nan. Wi, se pi gwo mizik pou mwen sou album nan. Wi, paske mizik sa, premye fwa m tande l, m te di Ton Gra sa, dlo kouri nan je mwen. Premye fwa w tande l? Premye fwa m tande mizik sa, e m ka di ke se kòmsi m t ap wè vi Ton Gra k ap defile. Ou sonje n te fè yon blag sou sa? Ton Gra di, e pa mouri m pral mouri non. Ah, monchè, misye, m pa pral mouri. Misye tande mizik la, misye kriye, m di misye, oh! Se, misye, m pa pral mouri menn. Jisteman. Paske mizik la, ou konnen Gracia Delva, mizik, ou sonje n t ap fè mizik la Gracia Delva. Jisteman, jisteman. M panse tout lakay mwen nèt, se mizik sa a ki mizik prefere nou tout paske nou konn kisa Gracia reprezante nan biznis lan e pakou Gracia ki ap detaye nan yon mizik konsa. E mizik sa a se yon gwo mizik pou mwen, se pi gwo mizik. M p ap di pi gwo mizik ke Ton Gra chante, men m ta prèske di sa wi, paske se yon mizik ki vrèman soti nan nanm, soti nan kè. E mizik sa eksepsyonèl. Sa vle di ou menm Baby Joe, sa se mizik prefere m sou album nan. Ok. Gracia Delva, Sans Regret, ou rele album nan konsa. E li gon sous-titre, Sans Regret. Gracia Delva. Mezanmi fanatik jazz la, fanatik mass konpa, si m ta mande tout moun devan m yo, tout moun ki la leve de men anlè konsa pou m wè, moun devan m yo, m pa wè tout moun ki la, leve de men anlè konsa pou m wè, tout moun, leve de men anlè konsa pou nou chante, nou pral chante, ede m chante, ede m kriye, ede m chante, chante. Mande sa m fè moun yo. Y ap pale sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap radote sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap pale sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap radote sou do. Kenbe l, kenbe l, kenbe l, se. Kenbe l, y ap pale mal. Yo di koze sou mwen. Yo di sa mwen pa. Fanatik Disip ki nan kay la. Tout moun ki nan kay la, leve de men anlè pou mwen, souple. Tout moun nan kay la, leve de men anlè. Pa wè, leve de men anlè, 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 leve de men anlè. Kite l mache. Remèt, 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 remèt. Nou ka jwe kon granmoun, se.